mwen. Oh, Dodo. Sa k ap fèt? Pa gen kontwòl ou non mwen. Ah, ou konnen. Sa k cho menm patnè? Lakay la m ap fè yon ti veye la, ou konnen. Pa di m. Ah, bon, m pa gen kontwòl ou menm. Depi w pa gen kontwòl mwen konsa patnè m. Poze m poze nèg, m pa fè bri, ou konnen, nèg silans. Monchè men, nèg lòdò depi lontan. Ou konn kòman bagay yo ye menn. Non, pa byen di m deja konnen sitiyasyon lavi a e konsa. Isi Sendomeng patnè m, ou konn kòman bagay yo ye. Bagay yo di, bagay yo fòkè tout kote. Nèg e vye travay konstriksyon, nèg ap travay, travay nan mason patnè m. E lè w sot travay la, ou pa gen madanm ki pou fè yon ti manje kite pou ou baz mwen, depi w vini ou oblije pran bò dife a. Ou konprann? Ou oblije moute sou chodyè w patnè m. M p ap ba w manti patnè m. M p ap ba w manti, kote w wè m ye nan lari a bòs mwen, e soti m soti la baz pou m wè si m te ka jwenn yon vye fanm patnè m pou ede m. Pou ede m. Ou pa bezwen fanm Dodo. Bon, ou konnen m la, si w te bezwen fanm, ou t ap gentan pale ansanm avè m Dodo. Non, ou konnen, bon m pa janm wè w lage m, ou te konn ban m brèt lakay la, ou pa ban m brèt lakay la. Non, yo di, kòm, prezidan, gouvènman an mande, li mèt 50 ou sa, ou pa wè m pa kole sou sèlman m kore w, m pa anbrase w, ou konnen bagay yo fò Non, monchè, ou konnen nou menm, ou konnen Bondye pwoteje nou nou menm Ayisyen nan maladi a. Bondye pwoteje nou patnè m. Se pi gwo gras Bondye te ka fè nou. M di soti m soti la baz, kwalkèl fanm nan m jwenn nan, m ap oblije pran patnè pa m. Si l mande m pou m plase, m ap plase ansanm avè l patnè pa m. Men nan bon kondisyon patnè. A m gon fi lakay la. Sa w genyen? Si w vle m lage l nan men w. Bay serye. E fanm ou genyen wi. Men Bondye ap koute m. Lakay ou a wi menn. Lakay la la. Ah, pa gen zanmi vre menn, pa gen zanmi. Ou gon fanm lakay ou pa janm di m anyen menn. Ou bezwen fanm nan tout bon. Bon, bon, nan lari a m ye menn, bon e sa la richès sa m ye menn patnè m. Sa w fè, sa w fè mwen, sa w fè mwen, retounen ansanm avè w menn. Bon. Kòm ou an nesesite vre, paske si w pa nan nesesite ou pa t ap kanpe fè tout tan sa pale ansanm avè m la. M ap lage fanm nan nan men w. Ou wè sa m di w la, m ap lage fanm nan nan men w. Zo bagay piti. Zo bagay. Zo bagay. M t ap di w mèsi anpil. Zo bagay. Zo bagay. Ebyen n ale. N ale monchè m pral pran fanm e pa fanm ou bezwen. M al lage l nan men w monchè. Oh. Zo bagay piti. Fok antre. Oh monchè bon konnen kè m cho monchè. Ah monchè kè w cho. Te sipoze ban m anndan. E si m te di m pa t ap ba ou? Mwen di, men. E. W ap fè m wont depi nan wout. Voilà. Hola, ma belle. E. Chita. Ade. E sou la, la, la. On va ofri, on va ofri. Non, chita, mwen chita. Chita. E lakay ou ye la, ou konprann? M konn sa, lakay ou ye la. Pablo. E. M gen bon zanmi sa, sa fè lontan sa vle di ke m te vin pa kwaze konn aprè maladi sa. M vin pa misye, kounye a la m kwaze avè misye sou wout la la misye. Se an nesesite la, li t ap pale. E m bezwen moun, sa vle di ke mwen. Ou ka deboukante baz pa fè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen, tann mwen. Bon, bon, bon. Sa, ou konnen. Ke m di yon bagay, sa se yon bagay ki poko ka fèt, ou konprann? Eskize m wi pou lè m fè sa. Ou dakò, ou konnen, sa vle di ke gen yon moun ke ou poko, non, w ap poze w, w ap poze w, sa se deja, n ap jere sa. E, misye an nesesite la, kòm, e moun pa mouye, moun pa mouye, sa vle di ke m pa konnen li te, m te mennen l la, sa vle di, Ou ka fon ti pale ansanm avèl pou mwen aske jan mwen misye ye a, m panse ke si pa fon si pa jwenn yon moun pou fon ti pale ansanm avèl jodi a, l ap vrèman rete mal. Si w te ka ba li yon chans pou te ka fon ti pale ansanm avè w, m pral bay plas la, m pa konn si sa ap deranje w. Ou mèt ban mwen, ou mèt ban mwen. Non, m ap bay plas la. Bon, paske m konnen moun pa m yo, w ap fè m pase mwen. Zanmi, misye zanmi m, afè pa m toutan. Ale nou piti, nou te ansanm, bay, nou pran ti jwèt nou te fè ansanm, n ap manje mango nou, pèso, ansanm dlo, ti jwèt sa yo ansanm, ou konprann? Sa n ap fè, nou fè l ansanm. Men m panse ke jodi a, si Bondye te fè sa, m t ap santi m kontan anpil. On gwo mirak, on gwo mirak, patnè. On gwo mirak, on gwo mirak. Chay pou ou. Non, mèt ban m. Chay pou ou. Mèt ban m plas la. Mwen poze la, ou konnen, e. Mèt ban m plas la. Konnen, e. Poze la, sa m di la. E, madmwazèl Nadège, mwen se Dodo. Wi, sa fè m plezi, e, jounen jodi a, m kapab anfas yon bèl timoun tankou w. E, m panse se yon bagay m te ka fè nan rèv, men pou jounen jodi a, li se reyalite. M anfas ou, e m p ap ba w manti, m pa pral lwen ansanm avè w pou m di w sa m ap di w. Ou se yon timoun ke m vrèman apresye kòm pou la premye fwa ke m rankontre w sou chimen m. Men, avan sa tou, èske ou pa gen mari oubyen yon mennaj? Bon, m pa gen mennaj non. M te gon mari, men m te gon mari, men li mouri. Kounya m poukont mwen. Waw, ou poukont ou. Men kòman ou santi w pandansetan mari w mouri, epi ou jis nan, w ap viv nan kay poukò w, w ap dòmi leve poukò w, èske sa pa ba w pwoblèm? Kòman w vire nan kay la? Kòman w santi w menm? Donk ou pa konn viv konsa? Bon, pou m byen di w, m santi m mal paske m te gen mari, mari m mouri. Ou konnen depi w gen yon moun nan, li te konn ede w pou bagay, tout bagay, li vin pote w konsa. Bon, donk li pa fè m santi m mal. Bon, sa m te ka di w, m pa pral pi lwen ansanm avè w pou m ta di w sa. Èske ou p ap ka asepte m kòm ou te gen mari, mari w mouri? Èske ou p ap ka mete m nan plas mari ke ou te genyen an? Poutèt, m p ap ba w manti, mwen menm, m ap viv lakay mwen pou kò m, m pa gen madanm. M ap travay konstriksyon. Menm manje m pa fasil fè lakay mwen. Sa vle di se lè m sot nan travay a midi, m jis achte manje, m manje, men m pa santi m alèz. Poutèt mwen menm, jan ou la a pou kò w la, e konsa m ap viv lakay mwen tou. M pou kò m. M ta renmen gen youn nan vi m. Mwen menm. Wi. Ou ta renmen gen Nadège nan menw. M ta renmen gen. E se pi gwo, pi gwo, pi gwo, e m te ka di w pi gwo rèv ki t ap fèt nan lavi m. Men bon, pa t gen pwoblèm. Men, si w ta renmen pou gen Nadège nan menw, m ap wè ba w. Kounye a mwen menm, mwen menm Nadège, m pral ba w tout kondisyon ke m te konn viv ansanm ak mari m, kòman m te konn viv avè l, kòman m te konn viv avè l. M ap ba w kondisyon yo, si w ap aksepte, n ap ansanm. Si w pa aksepte, nou p ap ansanm. Wi, men m p ap gen pwoblèm. M p ap gen pwoblèm, ou kapab esplike m. Bon. M te gen mari m. Mari m te konn ap travay nan konstriksyon. Fanm sa ranse pi vre poutèt an 90 pousan. Mari m te konn ap travay nan konstriksyon. Mari m te konn touche 18 000. Mari m, lè w wè mari m touche, li pot tout 6 000 goud la ban mwen nan pla mwen. Li pa manje manje, li pa manje de sa, li pa, li di w, m kòmanse ba w tout enfòmasyon la, men mari m, e sa, sa di kò m pale, m ap Pa gen pwoblèm. Lè fini ankò, m ri nou sòl, chak mwa m peye 6 000. 6 000 goud? Wi. Ou peye chak mwa? Chak mwa. Deja kounye a m ba w tout kondisyon. Si w aksepte kondisyon, n ap ansanm. Ou pa aksepte yo, nou p ap ansanm. Wè, la, bagay la vrèman konplike, gon pwoblèm la. Tankou, e, tankou, lè mari w la te mouri an, ki kote l te antere menm? Lè mari m nan te mouri a, mari m te antere Kanyase. Enben, pou mwen menm, m wè sa k ta pi bon pou ou, pito w t al dèyè mari w la kote li te antere a. Li ka kontinye viv ansanm avè w. Ay fout! Ou konprann? E, patnè m, antouka, kòm m te nan wout mwen, ou te vin ansanm avè m la, ou te di m ou te gen yon fanm ou te ka lage nan men m. Men m wè sa, sa m wè a la pi rèd ke yon brat pwoblèm. Ay fout! Antouka, patnè m, Rete a salopri w la. Rete vin chita monchè pou vin bay blag.